Bonsoir, bonsoir, m ta renmen w al sipòte mwen sou chèn YouTube lan ki se Sinema Lakay. Silvouplè ale abòne, pataje, like. Sa w ap fè la princess? M ap di timoun yo kòman pou y al abòne. Mache kò la piti. Isi a se abòne epi like epi anplis pataje. Mwen menm sa m pa renmen an se lè w pa pataje, ou pa like epi ou pa abòne. Se sa k fè kè m pa kontan tande. Anpi mezanmi edem pataje, edem like, lè sa m ap santi m plis alèz. Oh gen la granmoun nan. Se poutèt m di yo vini sou chèn nou an pou yo abòne, pataje, epi like. Like. Ciao, na wè ankò. Oh papa Bondye mwen! Sa gen la? Kounya la ou pa wè fò la vin manje sèm nan la? Li vin manje. M panse son bagay li genyen wi mwen. E manje li vin manje sèm nan la wi. Sa li vin manje li la? Sa li ye la li menm? E sa li ye vyann li ye lap manje la? Frèm vin wèm epi kòman w ye menm frè? Anfòm wi. Ou a benyen fè kè. Ou konnen se konsa m se. Sa w te di ti dam nan deplase ki fè lap pran pòz li a? Non m pa fè, m jis vin wè w m pa wè w, m jis chita. Anben wap mouri si e pou sa. Ah men kounye la se konminezon mwen a misye pou pou antre nan kay la mwen m te toujou pale w m te pale w m te di w se mwen menm avè w ki fanmi wi kòm nou poko gen timoun se mwen avè w ki fanmi mwen menm m te pale w sa. Pa fè m sa e konminezon nou, frè m vin wè m epi e konminezon nou. Ebyen se 2 chwa, swa l pran l al avè l, sinon m baki Ayiti. Men pa gen lechwa non si se sa w vle. Anh sa di manman pa bon. E sa di ou pa wè jo kounya m fin gaspiye kob mwen. Ou pa ka di tifi a manman pa bon non ou pa ka di sa. E cheri ret nan wòl ou. Ou pa ka di tifi a manman pa bon oh oh. Kounya se sa an lè m pati nan kay la la m kay mwen map peye a lajan m kounya se deblozay sa gen anndan. E frè m ki vin wè m li panse m te la. Kom ki misye pa konn abitye vin wè m yon nèg ka vin wè chak 1 an. Ebyen twòp pale anpil frè m ann ale m ap mete w deyò a pou w ale. Mwen mèt al avè l ankò aprè sa pa tounen ankò tande frè m. Depi l bezwen vin wè m l ap vin wè m. Pa tounen ankò. An kounye la m pa la mesye oo. Kounye la m annik sòti a madanm mwen la. Ah mwen alò pa di m. Ou menm ou menm m ap tou ale ansanm avè l wi. Ah bon ok pale ansanm l gen pitit. Kanmenm n ap wè ankò menm si. Enben ok chouchou. Ale non. Dakò. N ap wè tande frè. Ou mèt tou pran malèt ou, tou pran tout bagay ou menm ou tou al ansanm avè l. An kounye a se nan sa lajanm nan ye. Mezanmi wè moun k ap fè pitit fi oo. Enben m p ap renmen? Men w ap renmen men e pa nan sa kilè w te konnen l. Kilè m te se ben sa w renmen. Gade gade koulè tèt nèg la, tèt nèg la tou trense. Jan w te renmen frè m nan? Aah M sezi. M pa t janm panse sa pou ou non. Pou nan sal kay mwen an m ap peye a. Men bon jwenn li chita, bon m pa t menm lave moun dlo m al chèche pou li. Ou jwenn li chita. Kounye a la w ap fè tout bagay konsa. Sa w pa vle wè li w ap wè. Ou wè moun k ap depanse kòb yo nan jenn fi. Mwen menm, m tou di w sa, se pou sa, fò la pa janm bezwen vin wè w la. Enben li pap vin la ankò, m ap tou di l sa, m ap pale, li pap vin wè w. Ou mèt tou pale, li pa gen dwa antre la ankò vin wè. M pa t janm panse sa pou li non. Ki bagay sa? Sa l gen l pa ka vin wè w. Avan se mwen ki pran fò la, m trennen l vin met la pou l vin wè w. Li fè nenpòt 2 a, prèske 1 an la pa janm vin wè w depi w avè l la. Men cheri, lè w t ap koze avè m, li pa t fè tout bagay sa non. Li pa t fè tout tenten sa. Mwen m t antre lakay ou a lòd a disiplin. Li menm li pa antre a lòd a disiplin. On nèg annik wè on fanm, ni ou menm tou annik wè on nèg premye jou, mwen m. Si l konnen frè m nan pa t bon, li pa t ap asepte pale avè l. Frè m nan on bon ti gason li ye. Frè, ou pa konnen frè m nan konn vòlè. E kòm on nèg ap antre jenn fi, sè sot Ayiti pito te pran l voye achte on douzèn bourik Ayiti. Oh! Enben pa sa w li ye? Se pou mwen sa yo tou peri. Mwen kòb mwen kounye a se pou m achte vye bèf mwen, vye kabrit mwen, m pa nan gaspiye nan anyen ankò. Si l vle sista m M kite l la non mwen, kòb mwen kounye a se achte vye milèt mwen, achte vye bourik mwen. Kòb m peye mwen, kòb m peye mwen la vin achte 12 manman bourik avè l. Enben poukisa w pa vin pale avèk sè w la? Pa okipe l tande sista, pa okipe l cheri. Sa mwen pa okipe l, sa l pa vle rale l ap wè. Sa pou li non. Sa l pa vle rale l ap wè cheri. Bannann sa nan sòs mwen pou l tranpe. On bon ti nèg li ye. Leve, leve. Mwen menm depi afè bay, depi afè bay fò la fin pase nan kay la mwen m pa ka dòmi non mwen menm. Sa gon pa ka dòmi an. Je m rete kale, kale se kon moun ki te nan soude. M t ap fè soudi, je m ap boule mwen m pa ka dòmi mwen. Sa k fè w pa ka dòmi an? Anpi sa w gon jalou konsa ou menm? Mwen menm cheri bagay sa enposib, lanmou sa enposib. Kite m dòmi tande. Mwen m pase mwen m kòb mwen tap kale m konsa mwen m pito m t achte yon 2 4 5 kabrit lage Ayiti. Epi tou lè paran m jennen m pa ta voye fè transfè. Pase mwen m bagay sa mwen. Kite m dòmi oh oh. Bagay sa ap domine m bon mwen m pa ka dòmi mwen pou dòmi. Talè m ap leve kite kabann nan ba w. Mwen m pa ka dòmi mwen mwen m pa ka dòmi mwen. Reveye w se fò se fò se fò la koz m pa ka m pa ka dòmi nan kabann mwen. Se fò la li menm l ap byen dòmi mwen menm m ap mal dòmi. E jalou w jalou wi. Mwen menm sè m nan vyèj mwen menm. Gwòsè gwòsè. Sè w la vyèj? Wi. E vre? Wi. Sè m nan vyèj. Sè w la vyèj? Manman m di m li vyèj e mwen m konnen l vyèj. Ou konnen l vyèj? Wi. Sa w te fè pou li pou te wè l te vyèj? Lè fini tou twòp pale anpil. Pale a fò la di l di l mwen menm dòmi m pa ka dòmi nan kabann mwen pou l aranje l li menm. Ou pale twòp nan tèt mwen tande. E pa sa w genyen non nou tout se menm. Monchè, mwen m pa mwen m pa ka dòmi mwen, ban m leve mwen menm. Sophie, pitit, ou konnen Wilner pa janm dòmi, poutèt li te wè Kemsley la. E vre sista? Wi. Gen koze. Sa fè m mal anpil wi, li pa janm dòmi non. Mwen ka m fè m pa fè m mal pou li non, li jalou twòp pou mwen. Men e sè l ou ye. Men e bòfrè l. Ki difyans ki genyen? On moun ka vin la l ap pale, so li tonbe fè enbesil sa yo. Cheri, men sa w ap fè. Si w bezwen Kesle, ou pa bezwen ou pa bezwen fè l vin la non. Ou mèt pran pran nimewo telefòn li an sou pa m nan. Kòm li te ka gitan ba w, li te ba ou nimewo a? M gen l deja. Ebyen w ap rele l lè w bezwen l ou pral jwenn li Men e la m rete sista, m pa pral nan lari, sa li pa fè sans non. Kemsley gen kay. Li gen kay. Ou ka al lakay li. E Wilner di konsa, depi depi Kemsley vin la, l ap l ap rele Bari vòlè. Pou bo bo e fro ankò. Li di lanmou sa enposib. Kòman lanmou enposib la? Lanmou an enposib, men m wè e frè m li li renmen w. M wè lanmou sa enposib vre wi sista. M pa wè sa non mwen menm. Pou otan m pa wè l enposib non, li ka enposib pou Wilner, m pa fè chwa pou li, li pa bezwen fè chwa pou mwen mwen menm. Ebyen li di m pap dakò pou pou Kemsley vin la, Kemsley e frè m li ye, gran frè m li ye, pou pou Wilner ap rele bare vòlè non. Men manman ou ki konnen sista, e pa mwen ki pral fè l rele bare vòlè dèyè l tou non mwen. Men pa kite l vini ankò. Mwen kap fè l vini, e pa fò li ye, pale avè l di l pa vini, men mwen m pap ka rann ou sèvis sa pou m di l pa vini. E lè w bezwen wè l. Monchè Romero menn ou konnen menn sa fè lontan menn map chèche w menn m bezwen w menn m pa ka wè w menn. Monchè ou toujou bezwen m epi epi anyen serye ou toujou di m wap di m menn. Monchè m gon bagay serye pou m di w menn. Ou kwè sa wap di a li serye menn? Ah bon m di w menn li serye menn. Ebyen pale menn. Monchè ou konnen menn an palan de gran frè madanm mwen an menn. Monchè depi m avèk madanm mwen li pa janm gen anvi vin wè madanm mwen menn. Avan yè m jwenn li la menn nan lari a la menn, m pran misye menn anba fòse m mennen l lakay la menn pou l al wè madanm mwen. Monchè ou konnen lè l rive lakay la menn gon ti sè m ki sot Ou te gen fèt lakay ou ki fè w trennen l nan lari? Non monchè, ay ou konnen menn se sèl li menm ki fanmi madanm mwen la menn, madanm mwen ap plenyen menn se sèl li menm ki fanmi l menn, ou konprann sa m di w la, misye abandone l menn, m menm m bote l al lakay la menn. Men tout tan wè l poko vini sèke li poko bezwen madanm ou, men lè l bezwen l l ap vini. Antoulèka baz m te fòse misye, misye t ale menn, ou konnen menn m gen ti sè m nan ki sot Ayiti menn, Sofi menn. E lè misye rive lakay la menn kòmanse pale menn, misye pa wè lòt moun pou l wè menn, je li sou Sofi l fikse menn. E ou menm kisa w wè de sa? Monchè m pa dakò menn, bagay sa se yon bagay ras kabrit li ye Non, fon kanpe, fon kanpe, fon kanpe. Lanmou sa enposib Non, ban m pale avè w, tande byen. Kote gen a viv sa pa anyen, w avèk sè nèg la, li gen dwa gen yon ti sò, li renmen l. Men si tout fwa ke misye se yon bagay serye baz. Non, non monchè, manman m ak papa m te toujou di m menn bagay sa yo se ras kabrit yo ye menn, m pa dakò menn. Sa vle di ras kabrit? Enben sista e la m rete, e la pou l vin wè m, m pa li pa ka m pa ka al wè l lakay li, kòman sa? Non m pa ka al wè l lakay li. Non, la l ap vini, e la m rete. Non, li p ap vini, m ap di l piga l vini. Wi, kounye a si w di l pa vini, li pa vini, sa se yon lòt bagay, men si l di m l ap vin wè m, e la l ap vini, m pa pral kanpe l nan lari a. Men li gen kay, ou ka al wè l lakay li. Li ka vin la tou, e pa la m rete. Bon, sista m ap di w yon pawòl. Lè w te Ayiti ou te gen mennaj? Wi m te gen mennaj. M panse w pa t gen mennaj. M pa t gen mennaj la, ti fi fidèl m te vin fè nan sou tè a. Oh, m panse frè m nan ta pral debouche kola wi. Fò la, hee, fò la ta pri m. Epi sista, Wilner di m konsa w vyèj. Wilner tonbe sou tèt li, kòman l fè konnen m vyèj? Bon, li di l pral fè yon tès pou ou. Kisa! Wilner pa gen zen sa nan menl pitit. Li pa fè tès pou mwen. E pa vre cheri. Bon, jan li pa fè yon bagay konsa. Jan Wilner di m konsa, la. M ta pito kite ti tèt kay li a pou li, se paske mwen t lakay li a. M panse w vyèj vre wi. Kòman m vyèj la? M ye la Vyèj Mari. E sa fè m te renmen frè m nan pou ou a. M pa vyèj makomè antouka. Lè fini frè w la pa yon timoun pitit ou, frè w la vyèj? Non l pa vyèj. Eben epi l bezwen m vyèj, ba yo epi ay. Mwen m panse jan Wilner ap pale la, jan Wilner ap fè jalou a. L ap fè jalou pou li menm, pou tèt li, sa m konn de Wilner la. Lè l te chwazi w m te fè jalou mwen menm. Nèg di m li gen madanm, sa m te di. Wilner pa gen dwa sa sou mwen frè m. Wilner te jwenn mwen vyèj wi. Li te jwenn ou vyèj? Wi. Ah bon, menm ki t ap bay piyay. Wilner k pèdi w. Hey! Premye fwa w pèdi sista. Wilner k pèdi. M tande. Enben mwen menm pèdi deja. Ki kola li la? Monchè ras kawè kisa l ye menn? Si m renmen avèk sè misye menn, m se bòfrè misye menn, ou konprann sa m di w la? M pa wè kòman menn li pral renmen a frè m menn, a sè m menn, ou konprann sa m di w la? Sa w di konsa la? Alò se pou sa ou te di w bezwen m nan? Monchè m panse sa enposib menn. M pa ka renmen avèk sè nèg la menn pou nèg la se a sè m li pral Tande, sa pa anyen blòdè, sa pa anyen blòdè monchè. Lanmou sa enposib. Èske se yon pitit ou fè avèk sè l la li vin renmen an? Men se sò li wè l renmen. Si tout fwa li sou bagay serye, m pa kwè sa anyen patizan. Pa bliye mwen menm avèk sè m nan se menm san nou ye. Atansyon m ap di w sa ankò, wè le jou ke ou tou bezwen se pou yon bagay serye ou esplike m, y ap bon pou mwen avè w. Monchè m te panse men m te mande w konsèy la men m konnen w te ka ban m konsèy. Anfen, lè w panse m te ka ba w konsèy la, m pa fòmèlman sa w te vle tande a se li menm pou m di w baz. Mwen m pale avè w lè sa k reyalite. Sista, m byen kontan pou wè Wilner k pèdi w. Wi e li k pèdi m wi. Ebyen l bon wi ou jwenn chans ou. Sista menm gen pasyans. Oh cheri, e wè ki vini. Kòman nou ye la? Nou anfòm. Anfòm wi. Enhen, m wè nou wi. Depi lè frè w la vin nan kay la la, nou di a nou vin se de bon zanmi. Nou pat bon zanmi depi tan? De nou, mwen m pa, m ap kraze, m ap kraze baz sa wi. Cheri, kò pa bon. Li vini menm madanm ni li pa bon lap fè jalou. Chonje m di nou m ap kraze baz sa. Madanm nan jou kraze, kiyès wap met deyò? Chonje m pa la w, m di nou lanmou sa enposib, mwen di sa. Madanm wap met deyò pou kraze l, kiyès nan deyò wap fè? Mwen depi fò la vin la, nou de a nou kole tèt nou ansanm, nou pat konn konsa se pale nap pale pa vre? Nou pat konn konsa, depi lè sè w la vini m janm ba l move jan la. E bon, te vle l ban matlòt pou kay la? Silans! Depi lè sè w la vini la, m pa konnen m janm fache ansanm avè l la non. Mwen menm, m di nou sa deja mwen menm. Si ou se madanm mwen, m p ap asèpte fè w renmen ak sè m. M di yo sa deja mwen menm. Ou konnen frè m nan konn vòlè? E m garanti w sa, depi m vin anndan la m jwenn li, mwen ap rele bare vòlè. Kòman w rele bare vòlè? Mwen m di nou sa mwen. Mwen menm nan kay pa m nan mwen menm lè a ki rele m chè mèt chè mètrès la mwen menm gen de bagay mwen p ap asèpte ladan l. Mwen m toujou di nou lanmou sa enposib. Imajine w ke m renmen avèk sè li, li menm li vle pran sè m tou. Sa l gen li pa ka pran. Ann kite fanmi an pwolonje plis, pase m deja nan fanmi an. Sa l gen li pa ka pran sè w la? Se bon fanmi sa bon konsa kote m ye se la pou ye tou. Ah, m sonje lè w t ap pran m li pa t fè tout bagay sa. Mwen kò mwen menm gen pou m rele misye tou pou m pale avè l mwen menm. Sa w pral di? Pase mwen menm. M ap di l piga l pran telefòn ou lè w rele l. Depi lè sa fin pase nan kay la la, m pa ka dòmi, m pa ka manje, sa rete l ap dòmi. Lè fini tou mwen menm, e semèn sa m gon tès pou m pase w. Ki tès ou pral pase m sa? Ou wè sa m t ap di w la sista? Kòman pou l pase m tès la? Oh, te gentan di sa deja? Oh, ou fou? M gon tès pou m pase w. Kòman pou pase m tès la? Pase m konnen se yon timoun ou wè m genyen mwen menm. Timoun, bon tonbe, ou fè erè. Sa w vle di m la, sa vle di 3 gentan rive nan tèt ou? Ki tou l ye la? De ki tan w ap pale? Mwen m gen, semèn sa mwen m gon tès pou m fè w mwen menm. Pa pale bagay serye tande. Sa k fè w cho a, m bezwen wè mwen. Ok, ki tou? Ki tou? Ki tou? W ap gentan konnen. W ap gentan konnen. W ap gentan konnen. Mwen m konnen se timoun m genyen mwen menm. Ki de ki tou w ap pale? Vye, mari, e pa vye sèlman non, mari. Ah, sa vle di w sè m, ou pa vyèj? Kòman m fè vyèj la? Non, non, m gen pou m mete w kouche. A konbyen moun w ap mete m kouche a? M sèl mwen menm. E, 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 konn ki jan w ap pale avè m? Konn ki jan w ap pale avè m? Mwen bon menm tou konn sa w ap di. Ah, bese w, bese w, bese w. Manman m ou ye? Nou menm, nou menm, jodi, jounen jodi a, kote nou vle, nou gade pi lwen ke je nou. Pa gen moun vyèj ankò. Nou gade pi lwen ke je nou. mouri. E m di w sa mwen, m gen pou m depòte w Ayiti. Si m ale jwenn ou pa gen, m ap depòte w Ayiti. M depòte m, m pa t di w m te mal Ayiti. E pou al manje sa w fè. Manman m te voye chèche m. Mwen men sa m toujou di mwen menm, kòb m te antre la pito m ta achte 15 manman bourik avè l. Enben jiskaprezan w ka achte l. Pito m ta achte 8 manman bourik avè l. Kounye a mwen kòb mwen, lòt rès sa, ou bouche tout pou ti piti sa k Ayiti yo. Sa k Ayiti yo kounye a mwen kòb mwen e pou m di papa m konsa e pou l achte vye tè achte gwo pye bwa mwen. Paske nou menm nou wè pi lwen ke je nou. An espwa vyèj ou met nan tèt ou lè fò w ap mache antre non. Enben pa gen youn ki vyèj non. Pa gen youn ki vyèj? Non, tout moun. Enben sa k fè m di tou mwen aprè lè m fin fè tès pou mwen, tout sa k Ayiti yo mwen menm m pa konnen si gon lòt moun k ap pase pou yo. Kote w pran pou mennen fè tès sa? M gwòs? Epi, m pral antre nan chanm, m pral kouche pase nou ban m tèt fè mal mwen menm. Bòn nuit. Nou? Nou ban m tèt fè mal nan kay la mwen. Byen dòmi tande frè m. Nou se di pou nou kòmande m nan kay mwen. Pa fè kòlè cheri, ou konnen m renmen w. Byen dòmi cheri kè m. Mwa. An fò la, ou wè sa m t ap di w la? Pa okipe l m di w li pa bon nan tèt li, tèt li pa dwat non. Li konnen w vyèj wi. M vyèj mari m di w m ye, m pa vyèj. Epi tou sista ou pa gen dwa pale avè l di konsa non paske e pa mwen non li nèvan tou avèk bagay vyèj li an. Li defansè pou ou anpil wi. M konnen sista. Ou wè mwen t madanm li, m te ede l tou. Ben ok sista. Pa pale avè l di konsa ou mèt ou konnen e jalou l jalou, e jalou a t fè sa. Dakò cheri. Ebyen ok kòkòt. Bòfrè, m voye rele w la se pou sa k te pase avan yè a non. Avan yè m te fache m pa t ka pale avè w menm. Monchè, ou konnen monchè, bay afè renmen an menn sa p ap ka mache menn. Pase, e, menm lè m pa t dakò, monchè lè m vin reyalize m bagay sa se ras kabrit li ye menn, nou p ap ka konn. Monchè, ou wè si w bezwen amitye nou kòman kontinye antanke bòfrè, e si w vle m rete avèk sè w la tou, monchè bliye bagay sa. Bon, bòfrè, m tande tout sa w di yo trè byen. Premyèman, ou pa ka fè chwa pou sè w. Tout sa w di yo la, m trè, trè, trè konprann tout sa w di yo. Men kanmenm, fò w ka wè, se patnè w mwen ye. Ou konn tout sa m ka fè. Ou konnen de byen m e de mal. Ou konn tout bagay. Nou fè anpil swit ansanm. Ebyen, se sa m di w wi. Si w bezwen amitye n toujou rete, bay sa vag. Talè. Abandone. Talè. Tout ti fanm m konn ap kraze yo, ou konnen depi se bagay serye m tou mete w kon, a ti grenn sa, m ap kraze l epi tou. M lage men sa, m mete w alèz mwen menm. M dakò, m dakò mete m alèz men m di w sa pap kapab. Paske si mwen renmen a sè w ann kite, kite, kite l pou yon lòt moun, gade, ann pwolonje fanmi an ok. Bon m di w. N ap fè fanmi an pwolonje, paske m gentan nan fanmi deja, mwen m pa dakò frè. M konnen, tan pou yon lòt moun. Paske bagay sa si w pa kite l bagay sa ka bay lanmò, m ka mouri ou ka mouri, bagay sa ka bay lanmò monchè ann kite sa. Men m pako pral tiye m pou sè w la. Ah m pa di m ap tiye nou. Non, si w di gen lanmò. Dayè m kwè nan sè m nan, sè m nan vyèj. Li vyèj, se sa kap manjem nan li vyèj. Mwen sa nou la sèm nan vyèj. E semèn nan la m gon tès pou m pase, m gentan dil sa wi. M gon tès pou m pase. E si m pa jwenn li vyèj map voyel Ayiti. Ou pa ko bezwen rive lwen lwen konsa. M poko fè, men yon ti bo m poko fè pou li. Ou pa oblije al nan fè tès. Pou ta bo menm, enben fanm sa se fanm wi, se pa kòb ki t antre la, kòb ki t antre la, konbyen mil dola, 5000 dola m nan ki depanse ale. Wap fè m ri frè, ou konnen, wap fè m ri. Tanpere, tanpere, si w fè tansyon, pa moute. Kòb sa ni pa kòb manman papa m se mwen menm, se mwen ki paran l, se mwen ki papa l, se mwen ki manman l isit frè. Ebyen pral gon dezyèm papa, poze w. Non, pa di abandone. Non. Abandone sa frè m, abandone frè m. Kalme w, kalme w, kalme w. Ou konn kiyès ki fè w trè byen. Nou pa bezwen, nou pa bezwen nan kont, ou konn sa trè byen, ou konnen. Monchè, m renmen ak sè w, sa pap posib menm pou w al renmen ak sè m. Kòman w pral fè? Ou pa wè lanmou sa enposib? Li pa enposib. Dayè misye fò se vre men fòk ou konnen gon vrè lanmou pou li. Monchè afè vrè lanmou, vrè lanmou sa wap pale nou la, mwen menm sa pa gadem frè. Pase nòmalman si m renmen a sèw ou pa ka pran m a sèw. Lanmou sa enposib. Eske yo pral okipel pou mwen? Lanmou sa enposib. Eske se yo pral okipel pou mwen? Monchè m pa wè lanmou, lanmou sa enposib. Kòm m te panse yon bagay serye ou te rele m vin la, si m te konnen se pou sa, m pa tap menm rive devan pòt ou a la. Dayè pou sa ou te fè m avan la, m pa menm te rive vin la ankò. Pou mwen te dwe ale deja. M ale baz, m panse yon bagay serye. Mwen m nan kay pa m nan frè m. Kenbe sa nan tèt ou, se mwen ki pral okipe l, se pa ou menm. Mwen m nan kay pa m nan la frè m pa mete w la ankò frè. Jalou ras kabrit. Lanmou sa enposib frè. Lanmou sa enposib. Sa fè paw menn, sa fè paw. Dayè mwen menm fanm nan m ap pran fanm nan, m ap pran a fòs mwen. A men janm la pou mwen menm. Yo, pa bliye. Ap gen anpil lanmò. Pa bliye. Ou konn sa m di w la e? M ale, m pap vin ankò. Bagay sa enposib. Lanmou enposib sa. Kounye a pou m fin depanse kòb, men se gad ki yon vakabon frekan. Pou m fin depanse konbyen mil dola m antre sè m, kounye a pou di m o sa m pa vle wè li m ap wè ki bagay sa. Enben gade, e pa de moun ki pap mouri nan bagay sa. E mwen m pa pè mwen menm pou m fini nan prizon pou bagay sa. Mwen pou m pran prizon mwen menm. Mwen m vle wè sa mwen menm. Mwen ou fè m konn sa k rele lanmou Bondye.